mwen ye. Fè bon tou dekole. Se mwen pou chwazi lò mwen vle. Kisa kontan mache? Wi, mwen non. Kòman nou ye fanatik yo? Kòman nou ye fanatik yo? Nou n ap gade Princess Georgie la k ap kite konpa mache, k ap fè bagay, k ap fè anpil bagay nan lakou Miami. La se te nan yon beach resort mwen kwè. Kote Princess Georgie t ap fè anpil, anpil, anpil bagay. Nou konnen se yon chantez pwofesyonèl li ye. Ebyen jodi a, nou pa vin pale de Princess Georgie. Efektivman, nou pa vin pale de zen purement et simplement. Nou vin pale de yon nouvèl ke nou gade la a, adwat la a, kote nou wè Gazzman Couleur. Mezanmi, gade yon anbyans. Sa, la, avan nou antre nan zen an, k ap brase bil CMH la, gade kijan, gade kijan dam nan ap lead djaz la. Ou wè sa k ap fèt la a, se enpwovizasyon. Swiv, swiv Alan Cavé. Li poko konn sa k ap fèt la, wè. Se kounye a Alan Cavé wè sa k ap fèt la. Wè, li prèt. Taka, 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 ta. Enpwovizasyon, wè. Se kòmsi, se kòmsi, wè, li mande djaz la chire, wè. Se sa, sa se pa yon bagay ke yo fè nan antrènman, sa se yon bagay on the spot, sa se enpwovizasyon. Wè, sa se lè yon moun metrize sijè, se lè yon moun metrize mizik sèlman, vrèman, ke ou kapab fè yon bagay konsa. Ebyen, Princess Georgie li tounen back nan news, ban m bese. Princess Georgie tounen back nan news. Sa k pase, se ke Gazzman Couleur, kòm nou konnen, Gazzman Couleur, li deside ke li menm, li pral pase, li pral mache, apati de kounye a, li pral mache a Princess Georgie, l ap lage Princess Georgie nan djaz lan. E nou konnen ke dènyèman, Gazzman Couleur t ap bay yon interview nan Guy Wewe, kote li t ap takine un peu, li t ap takine gwo rival li, ki se Nu Look, avèk Arly Larivière, ki ou konnen ke Arly Larivière depi kèlke tan nan prestasyon ke li fè, sètèn prestasyon ke li fè, li envite, ben, Florence vin nan prestasyon yo pou yo jwe mizik Cauchemar lan. Ebyen, nou konnen dènyèman, bagay ki te fè anpil pale anpil nan HMI la, se ke Florence te kanpe devan djaz la epi li te di, lage mizik mwen an. E Gazzman te yon ti jan ap moke, ap fè sa, ap pase sa nan rizib, paske li di, li t ap mande, èske se Florence ki tounen maestro djaz la kounye a, paske m wè se Florence ki rete devan djaz, Florence ki di, k ap lage mizik mwen an. Misye di w ke Arly Larivière ap kraze djaz la, li foure Florence. Bon, ou konnen ke te gen yon rivalite nan antre 2 mesye sa yo depi Disip. Nou konnen ke lè Gazzman, depi avan Disip, anfèt, depi Design, nou konnen ke lè Gazzman Couleur te kite djaz lan epi l t al fè djaz pa l, ebyen, yo te rele sa Big Mistake. Arly Larivière te rele sa yon big mistake. E se sa fè ke premye mizik, premye slogan, youn nan premye slogan ke Gazzman te toujou ap sòti, se men sa k mistake la, men sa k mistake la. Ebyen la, Gazzman ofisyèlman, li deside pou l al kanpe, pou l swiv, pou l make le pas, ebyen, pou l follow step Arly Larivière, l ap mete yon dam nan djaz la. Se pa premye fwa ke Gazzman Couleur chante avèk fi. Nou konnen li fè sa plizyè fwa deja, gen plizyè chantez antiyè, etsetera, ki chante avè l deja. Men la, li deside, li di, bon, l ap mache avèk Princess Georgie. Ann tande sa Gazzman Couleur t ap di sou nan lakou Pop Up Zen. Bon, mwen chwazi Georgie wi la mwen menm. Ok, Georgie. Georgie, Georgie li ye. Alright. Wi, Georgie. Nou pral bat yo. Ok, Georgie. Nou pral bat yo. Konprann? Kòk ki gwo kòk pral beke w. Nou pral bat yo. Ok, Georgie. M chwazi Georgie. Epi gade, nou pral wè mesye. Ok, Georgie li ye. Enben, se konsa Gazzman Couleur t ap pale. Nou konnen ke Georgie, jan m sot montre nou an la, on enpwovizasyon on the spot ke Georgie fè nan retwouvay li avèk Zen yo. Donk nou konnen ke Georgie se yon moun ki ka mennen djaz, se yon moun ki ka anime foul, se yon moun ki ka pote chalè. Donk se pa yon movèz afè ditou ke Gazzman Couleur ta fè si, menm si se ta tanporèman ke l ta mete Georgie nan djaz la. Se nouvèl sa k ap brase bil HMI la. Lòt nouvèl ankò nan HMI la, nou konnen Rutshelle Guillaume. Rutshelle Guillaume ki ap lage yon seri de ti tweet deyò la pou l fè moun yo, pou l mete yon ti chalè. Nou konnen dènyèman gen plizyè foto de Rutshelle ki sòti avèk Duckens Nazon. Donk Rutshelle Guillaume avèk Duckens Nazon yo kenbe men, gen kote y ap fè ti gade, gen kote y ap fè ti souri. Epi tout moun yo kòmanse ap pale, bon, ou konnen, Ayisyen toujou ap pale, depi yo wè yon gason ak yon fi ap mache ansanm, kòmanse kole ansanm, ap toujou gen pawòl anpil. Enben, Duckens Nazon li menm, dènyèman, li te tyen aske li reponn de kesyon sa a, de rimè sa a. Ann tande sa Duckens Nazon t ap di de pawòl sa a. Est-ce que entre toi-même et Rutshelle il y a quelque chose? Parce que et sur les réseaux sociaux et récemment nou te wè yon ti vidéo kote nan espèce de forêt, gen anpil pye bwa ou t ap kouri avèk Rutshelle, main dans la main. Donc est-ce que gon bagay k ap konkokte entre ou menm avèk Rutshelle? Non, pa gen anyen, wi, se yon bagay purement professionnel. Li te jis envite m pou m parèt nan klip la, so m te aksepte. M te mande madanm mwen an tou, paske fòk nou konnen ke m marye relijyezman tou. So, yeah, m te jis aksepte e. Madanm ou te aksepte tou? Yeah, li te aksepte, kòm li gen konfyans nan mwen, li konnen ke m pa dezòd, so, yeah. E ou bon pa dezòd. Li konnen w pa dezòd e ou bon pa dezòd. Pour de vrai. Yeah. Nazon pa dezòd. Non. Ebyen se sa, Nazon pa dezòd, se konsa misye t ap pale nan mikwo konfrè nou an. Misye ki te fè konnen ke se jis yon videyo ke l t ap fè, se jis yon travay pwofesyonèl ke l ap fè avèk Rutshelle, pa gen anyen serye, pa genyen okenn relasyon antre yo. Ofisyèlman, men kisa Duckens Nazon te di. Li di ke j'ai été invité dans un clip tourné en Europe, j'ai parlé de ça avec ma femme puisque je suis marié. Elle a accepté volontiers que je joue le rôle. Elle a confiance en moi car je ne suis pas désordonné. Men, yon sèl bagay m ka di w, se ke Rutshelle, pa Rutshelle, Duckens Nazon, se yon mizilman. Ok? Rutshelle se yon kretyèn. Donk, ofisyèlman, yon mizilman, li ta ka pran yon kretyèn de plis ke madanm li. Sa vle di ke menm si Duckens Nazon marye, ofisyèlman, li kapab, relijyon Duckens Nazon pèmèt li ke l pran yon lòt fanm ki kretyèn. Il suffit ke fanm nan kretyèn e ke fanm nan par la suite, bien sûr, aksepte pou li rantre nan relijyon l lan. Donk, se diferan. Donk, sa di ke fanm ki mizilman nan, li pa ka al chèche yon lòt, yon moun ki pa mizilman. Men, moun ki mizilman an, gason ki mizilman an, li kapab pran yon lòt fanm, il suffit ke fanm nan kwayant, pa menm kretyèn non. Anfèt, il suffit ke fanm nan, li kwè nan Bondye, yon bagay konsa. Donk, sa vle di ke Duckens Nazon, menm si l ap di ke li pa genyen, bon, li pa dezòdone, eksetera, men madanm Duckens Nazon konnen de tout fason, Duckens Nazon se yon mizilman li ye, si l bezwen gen yon lòt madanm, gen plizyè fason pou w ka gen yon lòt madanm. E lè pou yon mizilman gen yon lòt madanm, n ap dakò avè m ke avan w gen lòt madanm nan, fò ke w wè lòt fi a, fò ke petèt ou file lòt fi la, epi gen lòt bagay ki pase tou. Se lè sa a moun nan ap deside ke, bon, wi, ok, m al pran yon dezyèm madanm. La seule chose, il faut que si madanm ofisyèl ke Duckens Nazon gen la kounye an, li gen yon kay an Frans, ebyen, Duckens Nazon oblije achte yon kay bay Rutshelle tou. Si tout sa ta deside. Men nou konnen tout sa se spekilasyon, se jis pou fè buzz yo mache. De tout fason, n ap swiv, nou di ke, anfèt, Selon Rutshelle e Duckens Nazon, se purman pwofesyonèl epi gon klip ki gen pou sòti pwochènman. Donk n ap siveye, n ap siveye klip sa pou k ap sòti trè pwochènman. Dènye nouvèl, dènye nouvèl nan HMI la, se Pwofèt Berger ki tounen back nan news ankò. Pwofèt Berger nou konnen ki pa janm manke. Ebyen jodi a Pwofèt Berger kòmanse ap bay plizyè mesye nan HMI la ki selon li menm ta gen sida. E li pale de Jeff Twa Wa ki gen sida, e Jeff Twa Wa ta bay yon kouzin li sida. E li pale de plizyè lòt moun ki gen sida tou. M pa pral site non, m ap kite nou tande pou tèt pa nou. Jodi a se yon gran jou pou yon gwo atis nan peyi a ki se Jeff Twa Wa. Jodi a se anivèsè Jeff Twa Wa. Men sa k fè kè m tris konsa se paske Jeff Twa Wa ap fete ak dlo nan je. Jeff Twa Wa ap fete avèk yon tristès paske Jeff Twa Wa gen sida. E se pa fòt nou, se Papi G, amen, ki te al fè tès ansanm avèk Jeff Twa Wa, amen, depi lè l te Chili. Amen, Papi G pa t janm bay sekrè a. Epi kiyès k al renmen Jeff, se yon grand sè Papi G. Amen, Papi G menm pa vle e Jeff li menm al bay sè a sida, li oblije pibliye sa, e li oblije fè sa pase. E mwen menm sa k fè ke m vin di sa la, se paske m gon kouzin mwen ki gentan kouche ak Jeff ki gen sida. E m ap di a tout medam yo, se yon bagay ki klè, m tris anpil, kouzin m ap kriye depi maten. A men, ou menm ki pa ta renmen gen sida, pa kouche avèk Jeff. Si w ta renmen kouche avèk Jeff oswa w al fè sèks avèk Jeff, met kapòt. Tande? Met kapòt. Si w pa vle gen sida menm jan avèk Jeff 3 wa, met kapòt. E gen 10 Ayisyen ki gen sida nan peyi a. E Fantom gen sida. E DJ Tony Mix gen sida. E Jeff 3 wa gen sida. E Papi G gen sida. Atis chifonnen, misye Chili, atis chifonnen gen sida. E pou nou fèt atansyon a nèg sa yo. Tonton Bicha gen sida. E gen anpil, m pa renmen site pou yo pa bat mwen. Gen anpil nèg ki gen sida, anmen k ap viv nan sida. E fèt atansyon a nèg sa yo. E atis Chili yo, misye Chili, misye gen sida. E fèt atansyon, fèt atansyon. Pèp Samiz gen sida. Tout nèg sa yo se nèg ki gen sida yo ye. Pou medam yo fèt atansyon avèk yo. E si nou pa koute m, nou ale al nan bagay a nèg sa yo san kapèt, w ap pran sida. Ok? E nou genyen Mendel Toulemen, misye gen sida. Mendel Toulemen, nou konnen atis peyi a, atis la, li se Mendel, Tati Mendel, masisi a, misye gen sida. E anpil nèg ki gen sida. Rap 12 gen sida. Ouff, J-Bix gen sida. M santi m pa kapab ankò. Nèg Loulout yo, Disip yo, tout nèg gen sida. Fèt atansyon a nèg sa yo. Ok, m pa gen yon nèg m pap site non l paske yo poko ba l tès la. Men, li tris anpil. Jeff 3 wè gen sida. Epi, senatè peyi a. Li gen sida. Se Gracia Delva. Donk se konsa Pwofèt Berger t ap pale, li t ap site non anpil moun ke li menm, selon li menm ki gen sida. E bon, nou konnen anpil fwa se buzz k ap fèt. Nou konnen la, lè yon videyo konsa sòti, n ap mande ki entansyon Pwofèt Berger, èske misye se buzz li bezwen fè pou l rale plis moun nan legliz la, èske misye se hate l ap rale sou li, paske ou konnen dèfwa lè moun nan pa ka atire love, moun nan prefere atire hate, e sa k ap pote l, sa pote l moun, menm si good publicité epi oubyen bad publicité, tout se bon piblisite pou sèten moun. Donk, il suffit ke yo pale de yo. Donk, misye, m pa konn si se entrevue misye ap chèche, si se nan radyo misye bezwen yo rele l, pou yo ka vin mande l, m pa konn si se atansyon l ap chèche, oubyen m pa konn si se gon pati, si sa l ap di yo an pati vrè ou an pati fo. Antouka, misye site yon non yon pakèt moun la a. Antouka, m ap kanmarad ou pran dife, mete pa w a la tranp. Nou konn pwofèt Berger depi l di yon pawòl, Letènèl te gentan siyen l, Sen Pyè te gentan siyen l. Se sa l di. Li di Senpyè te gentan siyen l. Men nou konnen anpil buzz fèt tou, menm jan Rutshelle ki kòmanse konprann, Rutshelle kòmanse konprann biznis buzz lan, li konprann ke sa k ap mennen anpil bagay otou de li. N ap gade, li tande ke y ap pede pale de li menm avèk Duckens Nazon, e li konnen Duckens Nazon fè on entrevue yè, oubyen avan yè, sou koze li menm avèk Rutshelle lan. Ebyen Rutshelle, ou wè sa gen 20 è, ou wè sa l make, li fon ti tweet, li di w le type est beau, intelligent, respectueux, waouh, la vie est belle. Li konnen kisa l ap fè. Si w gade byen nan moun ki reponn yo, si w gade nan moun ki reponn yo, w ap wè ke pa egzanp, gen anpil moun ki di, k ap pale, li di, men Rutshelle, manyè kite bouzen non. E misye menm li di konsa, anfèt, manmzèl menm di konsa, sa pa fouti pa Nazon, ce type dont tu parles. Ou konprann? Anpil moun, anpil moun konnen, anfèt, ap eseye devine de ki moun misye ap, de ki moun manmzèl ap pale, men anpil moun di tou, gentan wè, li di, ah, depi w ap rakonte a Nazon, ou chanje. Ou konprann? Donk, misye menm, René Préval, defen René Préval, depi nan paradi oubyen nan lanfè kote li a, li rale telefòn li, li di, Nazon? Ebyen, se konsa, se konsa buzz la fèt, se konsa w ap atire yon moun, ou gen pou wè ke se yon bagay ke Rutshelle pral sòti, epi l ap rale moun, l ap rale moun vin sou li. Se tou sa k te gen nan HMI la pou jounen jodi an. Depi gen yon lòt nouvèl ki tonbe, nou konnen n ap toujou la, nou p ap ezite, n ap toujou pote l pou lakay ou. Tchaw!